Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Jean. Jodi a, m pote yon videyo ki gen yon grand kalib, se yon videyo ki pral chanje vi nou anpil. E lè nou fin gade videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon zanmi ou, epi mete videyo sa an pratik. E si ke ou ta mete videyo sa, ou kopye videyo sa chak jou pou tande sa m pral di an, ebyen li kapab fè anpil chanjman nan lavi w, paske e mo sa m pral di nou an, li te fè anpil chanjman nan lavi m. Se pa anpil mo ke li ye, li ka anviwon 8 mo, oubyen mwens, men se mo sa ke m aplike chak jou nan lavi m. Ke sa bon, m aplike l. Ke sa pa bon, m aplike l. Byen ke pou mwen, m pa janm konnen move moman nan vi m. M toujou konnen bon moman, epi se yon eksperyans pou li toujou, li toujou ye pou mwen. Enben, pandan ke m te nan yon relasyon avèk yon demwazèl, nou te marye, paske m ap viv Ozetazini, m pa viv an Ayiti. Ebyen, m pa t ap travay. Ou konnen kòman bagay lan ye, ou fèk antre. Non, li pran yon ti tan pou travay, pou gen tout papye w kòrèk, bagay sa yo. M pa t ap travay nan moman sa. Ebyen, sa vin rive kanmenm ke relasyon an kraze. Nou vin sanse divòse akoz ke fèt nèg pa gen dola nan pòch yo. Fanm kite m. Non, fanm lage m. So, pandan ke nan moman sa m ap pran bis, paske m konn al pran bis nan pou m mache travay, bagay sa yo. Epi pandan ke m ap pran bis lan, epi m te konn fimen sigarèt. E pandan m ap fimen sigarèt lan, epi gon ti granmoun ki apwoche m. Li di konsa, ou ka fè m kado yon sigarèt? M di, sure. M di, wi. Se yon ameriken ke l ye. Epi li di m sa, pitit gason m, ou pa byen non, sa k pase menm? Ou anfòm? M di non, m pa tèlman anfòm non, paske m gen lontan m ap chèche djòb, epi mwen menm avèk madanm mwen nou toujou nan diskisyon bagay sa yo. E anfèt, bagay yo pa bon pou mwen. Li di m konsa, ok, ou gen yon bout papye? But, le pli souvan, lè m soti, m ache travay, m tou gon ti valiz nan do m, ki gen pyès idantite m, bagay sa yo. Epi, dèfwa tou, anfèt, si m achte yon ti manje, e pou m ka mete l nan valiz mwen. Paske m pa t vle yo mwen pote yon bagay pou pote yon rès manje nan men. So, m toujou pote yon valiz nan do m. Epi, menm enstan, E misye pran, e misye, m ba misye ti bout papye a, m te gen plim nan valiz lan. Se te yon bag ke l ye. Epi misye ekri mo sa a m pral repete nou, m pral di nou an. Ebyen, se mo sa ki chanje lavi m. Li di m konsa ke jisteman, anfèt, men sekrè pou kapab rezoud tout pwoblèm nan lavi w. Men youn nan bagay pou fè mwen, pwomèt mwen ke w ap repete mo sa chak jou. Li di konsa ke pwomèt mwen w ap repete mo sa chak jou. M di konsa ok, sa ti granmoun sa genyen, anfèt, ou ban m kèk grenn mo an anglè epi w di konsa pou m repete l chak jou. Anfèt, m pa t janm konn degre mo a. Men se apre kounye la, anfèt, m kòmanse resite mo sa, epi m kòmanse wè chanjman nan lavi m. Se pa sèlman nan vi ekonomik mwen non, menm nan maryaj mwen, byen ke apre kèlke tan m fè avèk dam nan, nou vin divòse paske nou pa t vrèman konpatib ansanm. Men, jis pou m di nou byen, lè l fin ban m mo a, li di m konsa ke chak jou, chak jou, si w te ka repete mo sa 500 fwa, 600 fwa pa jou, depi w santi ou fèb, depi w santi ou vle dekouraje, ebyen pran mo sa. E youn nan bagay m ta renmen ou fè pou mwen, bonè nan maten, lè w fèk leve, premye mo, premye bagay pou w fè, se pran ti bout papye an epi kòmanse resite mo sa. Se an anglè ke l ye, ebyen m pral tradui l pou nou an kreyòl. E se youn nan mo ki chanje vi m anpil. Pou m di nou ankò, youn nan bagay ki fè ke m vin konnen ki pouvwa mo sa, se apre kèlke tan, epi m t ap li istwa sou Albert Einstein, epi li te gen sa yo rele yon sitasyon ki di konsa ke l'imagination est plus importante que le savoir. M di, oh wow! Se ke kenpòt sa m panse, kenpòt sa m bezwen, si m ka kreye l la, ebyen, li ka nan men m. Paske se anfèt, kenpòt sa w bezwen nan lavi an, si ke ou pa kreye l la, vizyèlman palan, materyèlman palan ou gentan kreye l la, li p ap janm nan men w. Men se youn nan pwoblèm ke nou genyen, paske se anfèt, kenpòt sa nou bezwen, nou pa mete nou nan pozisyon la pou n kreye li. Paske gen yon pwovèb ki di ke si enemi ke w genyen an se pa anndan w ke l ye, enben enemi deyò w lan pa ka fè w anyen. Men pou m ale pi lwen, enemi deyò w lan pa ka fè w mèd. Eben, anpil nan nou menm, enemi ke nou genyen an, se la ke l ye. Se dout ke nou genyen an. Se vle nou vle kòmsi pou tout moun ap aksepte nou. Se vle nou vle kenpòt sa nou di pou l sòti byen. Kenpòt sa n ap fè pou l sòti byen. Se youn nan pwoblèm ki fè ke anpil nan moun pa fè siksè. Ebyen, youn nan filozòf yo di konsa ke si ke w pa janm fè erè, ebyen w pa janm aprann anyen nan lavi w. Erè se yon pati nan siksè w ke l ye. Ebyen, mo sa a ke yo ban mwen an, otomatikman li ban mwen l, depi nan bis lan, m kòmanse resite mo sa. M gade mo a. Paske m potko pale bon anglè. M ap gade mo a. M ap gade mo a. M ap resite l. M ap resite l. M ap resite l. Mo sa a, an anglè, di konsa, Good things are coming my way. Good things are coming my way. Si w ap gade videyo sa, se anglè ou pale kreyòl, m pral di w kòman pou di l an kreyòl. Tout bon bagay yo gen pou vin jwenn mwen. Tout bon bagay yo gen pou vin jwenn mwen. Ekri ti mo sa nan yon ti bout fèy papye. M konnen gen anpil Ayisyen ki vrèman medyòk, anpil Ayisyen ki vrèman panse tankou animal. M ta swete tanpri pou n pran prekosyon. Si n ap fè yon kòmantè anba videyo sa, pou n fè bon kòmantè. Paske m se yon nèg ki pa janm danse kole avèk moun. M apresye w, eben, menm apresyasyon sa ke m ba ou an, li ka chanje a kenpòt moman. Paske se youn nan mo ke ki chanje lavi m e ki chanje anpil vi yon lòt moun. E ki ban m aksè avèk kote m ye a, ki ban m aksè avèk yon kay, ki ban m aksè avèk yon machin, ki ban m aksè avèk jisteman fèt ke a yon seri anpil aktivite ke m ap regle. Se paske sèlman m te mete mo sa an aplikasyon. Jodi a m vle fè nou konnen ankò. Tout sa ke w bezwen nan lavi an, si ke w pa kreye l la, eben li pap ka nan men w. Paske premyèman, tout sa ke nou wè dèyè do m nan, kay kote m rete an, kay kote m ap fè m ap peye an, chak mwa, se yon moun ki te panse avèk yon ide pou l fè kay la. Ok? Eben kounye la menm, gon moun k ap peye l. Eben jodi an, m di nou sa ke si nou bezwen mete n an pozisyon pou nou resevwa anpil bagay nan lavi nou, eben mete mo sa an aplikasyon. Good things are coming my way. An kreyòl, tout bon bagay yo gen pou vin jwenn mwen. Aplike mo sa chak jou, zanmi m. Tankou nou wè sa la, se yon beads ke l ye. M mare l avèk fisèl. Men m gon mo anndan la ke m sere la. E se yon mo de pouvwa ke l ye. M p ap di nou sa. Men, tout sa m ap fè nan lavi m, spiritualité se yon bagay ki enpòtan paske jisteman youn nan bagay m fè nou konnen ke nou pa imen, nou se èt espirityèl avan tou. Nou se espri. N ap rejwi de yon eksperyans nan yon kò imen. Men nou tout se espri. Tout espri ki dèyè do m nan, tout espri ke m chwazi, espri etranje yo, ou ka travay avè yo. Men fò ke ou mete w nan pozisyon pou resevwa yo. Paske jisteman, si ke omwen ou pa oke, ou pa oke la, ebyen, yo p ap janm ka sèvi avè w. Paske gen de eksperyans ke m fè avèk yon seri espri, e paske omwen la, mwen jere sa avan. Men videyo sa, m di nou sa, si w bezwen kontwole, ou bezwen ouvè pòt siksè nan lavi w, ebyen repete mo sa chak jou. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen. Li ta preferab lè w leve maten nan maten bonè. Premye bagay ke ou pran, pa rale telefòn ou. Pran ti bout papye sa avan. Si w te kapab repete mo sa menm 500 a 6 fwa avan jounen an kòmanse, Avan w manyen telefòn ou, paske mwen menm, m konn fè on mwa, 2 mwa, m pa janm manyen, m pa janm al sou Facebook, m pa janm al sou Instagram. E lè m ale sou paj sa yo, m sèlman ale pou m pataje sa yo rele yon sitasyon, epi m rete kò m. Paske jisteman, m vle fokis la a. Paske gen anpil enfòmasyon deyò a ki pa vrèman bon pou sa a. Ebyen, youn nan bagay ki fè ke m konekte avèk fòs ki anndan m lan, se paske m fè yon chwa pou m pa aksepte radòt. Jodi an, repete mo sa avèk anpil konviksyon, anpil kwayans, anpil lafwa. Epi repete l 500 a 600 fwa pa jou. Kenpòt lè w santi w dekouraje, kenpòt lè w santi omwen bagay yo vin pi, bagay yo pa bon pou ou. Ebyen, repete mo sa, repete mo sa, repete mo sa, epi repete avèk yon fòs. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen jodi a. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen. Ou ka mete mo ke w vle dèyè do l. Kòm mwen Etazini, mwen di good things are coming my way. Good things are coming my way. Paske mwen reklame sa. E nan mistik, lè m ap fè mis, lè m ap fè mi, men maji m, m pa sipliye yo. M pa janm sipliye, m pa sipliye lwa. Ok? Lè m ap pale avè yo, m pale avè yo nan an ak anpil respè. Men m pa sipliye, m pa konn sipliye moun, m pa janm sipliye moun. Se yon bagay m pa janm fè nan vi m. Ok? M vin mande nou yon bagay, men sa m, men sa m pwomèt nou m ap fè pou nou. An retou, men sa m ap ba nou. Men sa m mande nou, men sa m ap ba nou an retou. Se trè senp. Ebyen, espri pa renmen moun k ap plenyen. Jodi a, tout sa w pral fè jodi a, se fokis sou mo sa. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen jodi a. Tout bon bagay gen pou vin jwenn mwen jodi a. Ebyen, repete mo sa, epi w ap remake vi w ap chanje. Repete avèk fòs. Kouraj, konviksyon, lafwa, ebyen w ap wè chanjman. Mèsi anpil, pòte nou byen, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo ok. Babay.